M te fè tranzisyon mizikal la jis pou m te kanmenm akeyi envite mwen ki aswè a avè mwen, youn nan yo se bèl atis, bèl atis avèk Ricky. Ricky, jan mwen chita la, ou pa sou pale nan radyo, Ricky. Ricky pa sou pale nan radyo. N ap salye bèl atis ki nan kay la avè nou. Bèl atis, bonswa, se yon plezi pou nou genyen w nan show a. E pou la premyè fwa kanmenm ou vin nan show a, men nou rankontre deja, nou wè deja. Sa k ap fèt, tout bagay anfòm, kòman nèg ye? Bon, tout bagay anfòm, e avan ke m salye w, Guy, m ap salye Bondye lavi an. Wi. E sa n pa wè yo. Wi. E fò n salye sa yo avan. E Guy, kijan w ye, brother, man? M anfòm, m anfòm, m anfòm, men n ap batay, ou konn bagay yo, nou la, n ap goumen, n ap goumen ba yo. Wi, wi. Men nou ap fè ti afè pa nou. Ricky, ou anfòm? Ah, m anfòm, wi, wi, m anfòm, m anfòm. Avèk kèk nan ba w, si n ap paweze, w ap klere. Wi, n ap fè bagay yo. N ap fè bagay yo. Vwala, bèl atis, e, bon, jodi a w la, an eksklizivite pou prezante nou dènye mizik ke w gen ki sòti. Avan menm nou rive nan mizik lan, li enpòtan kanmenm pou nou toujou konnen, fouye, gade kijan bagay yo ye. Men menm avan nou rive la, gon ti analiz nou sot fè talè la, ou wè tèt ou ladan? W ap bat pou foure kò w nan vag jenerasyon sa a pou. Wi. Ap gon kouri, wi. Ap gon kouri? Non, èske w panse si nèg yo rete konsa jan y ap prale a la, e yo ap toujou lead biznis lan? Men jèn yo ap take over. Nou bezwen sa tou. Nou bezwen sa. Nou bezwen sa tou. Nou bezwen sa tou. Nou bezwen sa tou. W ap bon ankò, w ap mawon, w pa vle lage, misye pa vle lage, so. Wè. N ap antre. Ricky, w ap antre la. Wè, ou deja la, w ap antre. E sa fè w pa tande m nan, paske m ap travay, m ap obsève, m ap gade bagay yo. W ap fofile. W ap fofile. Paske fò nou, mesye, ban m di nou, mesye, m pa di nou sa jodi a. E, lè vag sa yo rive konsa, e lè sa bon nèg ki te la goumen lontan, e tou pran plas ou, pa kite nèg vin kontinye ap pase sou nou la. Kòmkwa yo bare, non, non, non. E tou foure kò nou la. Alò, bèl atis, ki vrè non w? Ki vrè non w? James Antoine. James Antoine. Fò ti rale mikwo a sou ou konsa, paske nou pa t rale, yes, vwala, vwala. James Antoine, ou se orijinè de ki zòn nan peyi Dayiti? Pale nou enpe de ou, rapidman. Monchè, m se nèg Laplèn, nèg Kwadèboukè. Nèg Kwadèboukè. So, yeah, m grandi yon kote ki rele Micho, nan Kwadèboukè a. Ok. So, bon. Tout pakou nou se Micho. Ok. So, m son pitit gate. So, m leve ak grann. Ak grann. So, paran m leve pati kite m piti, nan men grann mwen, so, e ou konnen. Nou la, epi paran m vin antre m. Ok. Epi, but, Ayiti, se yon kote ke, brother, nan premye sa m kòmanse plis, se a laj de 12, il y a 12 ans. Batri, fè cheve, gadyen, se sa, you know, al lekòl tou, but ou konnen. But se Ou son barber a jilèt. Yeah, so, no, e pa manti, e pa manti, non, Ayiti sa li ye, pa gen kouran. Ou konprann? So, yeah. Yeah, jilèt a peng. So, apre sa, epi paran nou antre nou, man, so, ou konprann? Depi konbyen tan w sou sòl la la? 23 ans. Oh, sa fè yon bon ti tan wi la. Yeah, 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 W atè a lontan la. Wi, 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 23 ans nan kay la. Alò, 23 ans, lè w antre isi, ou kontinye as barber oubyen ou kontinye kòm moun k ap fè mizik? Kijan bagay yo te ye pou ou? Monchè, ban m di w, brother. Ban m fè l kout. E lè m antre isit, ou konnen paran nou e levanjil, right? Wi. So, pa bliye, batri se youn nan bagay ke m kòmanse avan, yeah, nan legliz. Wè. Epi apre sa, bon, m gen yon zanmi m nan legliz lan ki jwe kibòd, misye rele Ronald. Ok. Men chak vandredi, chak samdi, misye toujou pran m pou n al yon kote ki rele Bradenton. Ok. So pou n al gade yon repetisyon yon djaz, yon ti djaz k ap jwe. Donk ou t antre la nan Florida? Yeah, yeah, exactly. Wè. So kounye a, nan ale ale, epi bon, m gen yon patnè m ki rele Patrick. So misye di, ah, monchè, m pral nèg yo ap jam. Misye di, ah, brother, man, just pran mikwo a, fon jam. Epi nou pran mikwo a, m ap jam, m ap jam, bagay so misye di, ah, ou kapab, man. Bon, epi menm ke la m tou kontinye, you know. N ap fè ti afè pa nou, ou konprann? Lè w se batè, ou gen sans mizikal la k devlope kanmenm. Wi, wi. E sitou ou kòmanse bonè, ou kòmanse timoun. Donk sa vle di, chita sou yon beat, se ti jistès yo bezwen avèk nòt yo pou metrize. Yeah. Lè m di yon beat, sa vle di pa fòseman yon rap, paske beat, mo sa a plis apwopriye a kesyon rap, men yon beat, yon konpa, se yon beat tou. Ou konprann sa m di la? Men ki stil mizik ou, jan m ap di la, èske se konpa? Èske se. Brother, konpa, yeah, konpa e zouk. Ou konprann? So, m pa gen pwoblèm avèk sa yo, brother. Non. So, m vrèman alèz ladan yo. Ok. Men apre, èske ou fè eksperyans gwoup, oubyen ou fè eksperyans solo? Ki eksperyans ou nan biznis mizik lan, nan HMI? Yeah, apre ke m t al Bradenton nan, nan ti djaz ke nèg yo t ap fè a, nèg yo te vin entegre m nan djaz lan. Epi apre, ben te vin kanpe, epi ke Tampa, gon yon patnè m ki rele John, epi misye pran m la menm Tampa nan yon lòt djaz. Ok. Ki rele Clamex. Ok. Epi kounye a, bon, n ap fè ti afè nou. Men pa t gen bagay entènèt, bagay, m se m gen 23 an isit. Entènèt la pa t tèlman twò bagay disponib konsa, wè, wè. So, sa vle di ke, yo, band sa yo, te gen Climax, te gen yon djaz ki rele Hit. So, nèg yo, Patrick Clivius konn vin jwe avè nou. Paske yon patnè ki rele Bernard. e ki te konn ki nan Kazak. Se misye ki te batè djaz ki rele Hit lan. So, fòm Klamex lan, epi ke nèg Hit yo vin wè, ke, bon, m nan band nèg yo, but, m te sa fè background, but m pa, you know, leader k ap chante bagay sa yo. Kounya nèg yo vin pran m, m al nan Hit. Apre Hit, bon, bagay pa, you know, bagay pa pase byen, bagay sa yo. Epi ke m al fonde bagay pa m, ou konprann, ki rele Katlas. Katlas. Yeah. So, Katlas, you know, n ap jwe Miami, nou jwe Orlando. Maurice se te youn nan, you know, nèg ki te avè nou nan Katlas, but pa t chante avè nou, but, you know. So, apre sa, bon, mwen menm m kanpe. Ou te ekri, ou ekri, ou te ekri. Li t ap ekri pou nou. So, apre sa, bon, band nan vin kanpe, man, epi yo, m tou bay poze an, man. M tou bay poze an, man, m tou kanpe, man. Bon, apre kanpe sa, ou fè yon bon ti tan, ou pa. Bon, alò, m jam avèk anpil djaz. Tankou lè Klass vin Tampa, m jam a nèg yo, New Look, e Harmonik. E m gen tout bagay sa yo la, kon bezwen, vibe, you know. So, mwen, depi yon nèg, depi ke ou vin ou ban m mikwo, se mwen, brother, m fè yon bagay kanmenm. Ban mwen, brother. Sou beat la atis, m ap lage. Poukisa ou rele tèt ou bèl atis? Bon. Èske se yon bèl atis ou fre oubyen se yon atis ki bèl? Yon atis ki fre oubyen yon atis la, a la, nivo atistik ou? Monchè, you know what, m se yon atis ki bèl, man. Well, but so, yeah. Kòman non an vini? Èske se ou k bay non an tèt ou, oubyen yon nèg ki wè w? Misye se yon bèl atis, wi. Monchè, mwen k bay tèt mwen non an, man. So, m just wè, you know, look mwen, lè m ap soti, mwen, e flannè, ou konprann, m di, ah, monchè. Ou se yon nèg ki renmen ti pachon nou? Yeah, m di, ah, brother, ban m bay tèt mwen bèl atis sa, brother. Bèl atis sa. Yeah. M pran bèl atis, bèl atis, 305. Ouais, ouais, 305 ou 509? 305. 305. Bèl atis 305. Yeah. Mwen se 509 li la byen. Donk, nèg yo 509. Ouais, ouais, voilà, voilà. Donk sa, se konsa. Donk, e jodi a, motivasyon ki retounen pou soti pwojè sa, kisa k dèyè l? Èske se pou kanmenm retounen kote ou te kanpe a, oubyen se jis pour le plaisir d'être disponible sur le marché? Ouais, menm bagay ou t ap di talè a la, so se ke si menm bagay sa la, kounya, brother, la, m pral lage la, epi m ap tou gon gwoup. Ouais. Vit. M pral kreye yon bagay la rapid, brother. Ouais. So, m ap tou entegre tèt mwen, jan ou t ap di talè a la, m ap tou foure tèt mwen atis, m gon bagay tou, frè m. Ricky, ou nan gwoup la tou? M pa kwè. Non, non, m pa nan gwoup la. Depi yo wè figi m, se klere li ye. M pa nan gwoup la. Men, ou klere, ou klere. Men misye se yon nèg, men misye se yon nèg, tout sa l ap fè, l toujou rele m, ou konprann? E mwen, kout plim, tout sa misye chante, kout plim mwen. Kisa w ka di de misye kòm atis? Se misye se yon bèl atis. Monchè, non, misye se yon nèg ki, jan l konpòte tèt li, fason l ye, mantalite l, m panse ke non misye tou yon slogan pou li paske jan l ye a. Ou konprann, misye se yon nèg kè pwòp, ou konprann, se yon nèg ki loyal, ou konprann. So, e sa fè ke m toujou kanpe a misye, man. Nenpòt bagay misye ap fè, misye rele m, yo, men tèl bagay m bezwen pou refòmate l, ekri l pou mwen, fè tèl bagay, men kisa w panse, bagay. Sa fè jodi a, wè, misye ap soti mizik li. Wi, ou akonpaye misye. M akonpaye l, e sa l ap soti la tou, se e mwen menm, ou konprann? Wè, wè. Sa, se misye ki ekri. Yeah. Wè, wè, wè. Alò, Ricky toujou ap fè lòbèy yo avèk Klere, men la, l ap sipòte tou kèlke pa. Se kanmenm trè enteresan kanmenm ke nou met tèt nou ansanm pou youn ap ede lòt. Se trè enteresan. Nan makèt la ki pa fè jan de bagay sa yo. Ou konprann, nèg la toujou santi ke si l gen biznis pa l, li pa sipoze ede yon lòt nèg li menm grandi. So, e misye li menm ke m toujou ede l. E m gen anpil nèg tou m toujou ede, man. Wè, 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 wè. Se sa sipoze ye, man. Pou n pi wo, fò n ede lòt. Wi, wi, wi. Men gen nèg papa, depi biznis li rèd, li ka fè l. Li kanpe. Li kanpe, li kanpe. E li gen biznis. Wè. Men kèlke pa tou, èske n pa ka di tou se paske biznis ou poko twò, lè m di non, poko, ou pa nan nivo biznis ou an danje, pou di bon, pa gen pwoblèm, m ap fè l toujou. Paske gen nèg papa, yo pa vle ede, e pè yo pè pèdi sa yo genyen. Bon, wi, gen sa ladan, but, bon, m di w. Wè. Devan, devan nèt, monchè. At the end of the day, pa gen afè de, se Ayisyen sèlman ki feel ke, ann di bon, menm si misye ta fè yon bagay la jodi an la, sa l lage l al fè bri, sa se pou misye, ou konprann? Ayisyen feel ke depi nèg la gentan fè yon hit devan, sa vle di ke l pa egziste ankò. That's not true, man. Ameriken an pa wè l konsa, ou konprann? So, fò w toujou bay moun nan love pou ede l grandi, pou ede l fè de seri de bagay, man. Ayisyen toujou pè pou l ede yon lòt paske l panse nèg la pral depase l. E pa vre ditou, man. Wè, wè, wè. So, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou pa gen pwoblèm avèk sa. Vwala, bèl atis, mizik sa, jodi a, se yon konpa. Paske sa, se tandans aktyèl la, sa. Son, m pa fin di konpa nèt, paske li gon ti koupe kloure ladan. Ok. Konpa, konpa baba, konpa bèl la, konpa konpa, konpa. Yeah, yeah, yeah. Ou wè, nou pa ka pa di se konpa, konpa, konpa. Alò, kisa k pase? Youn nan bagay pou n di, se ke mizik la poko soti, vrèman, se an eksklizivite, se pou la premyè fwa nou pral gen chans pou n tande l e gade l ansanm nan emisyon sa. Donk, n ap pèmèt moun yo gon ide de li, epi aprè n ap tounen pou plis detay avèk kòmantè. Guy Wewe Live, Guy Wewe Radio a, voici notre artiste, bèl atis, se envite nou aswè a, aprè nou pral resevwa. resevwa Christiane Obidol de Zouk Machine. Bèl atis. Se ou l ye, se ou l ye. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Misye pral kraze peyi a. Sèl bagay la, sa pou kò l. Sèl bagay. Mwen renmen sa m tande a, mwen renmen sa m tande a, e mwen renmen estrikti nou bay mizik la, mwen renmen estrikti a, e gen lòt ti remak mwen ka fè, men an gwo, mwen renmen sa m tande a, mesye. Felisitasyon. E Ricky, kiyès ki fè aranjman mizik la? Kiyès ki fè aranjman mizik la? Aranjman mizik la mwen menm, ansanm avèk yon patnè ki nan yon studio ki rele Akaego, Frantz. Ok. Wè nèg sa k fè, nou menm ki fè aranjman, se nèg ki konn konpa byen ki fè aranjman. Wi. Paske aranjman. Fòk nou di tou nou genyen e Davidson tou. Davidson. Ki fè beat la menm. Wè. Ki fè beat la, aprè sa. Misye ki fè beat la. Misye fè beat la, men fè beat se youn, aranjman se yon lòt bagay. Ou konprann? So, yeah. Wè, non, aranjman se li menm ki pèmèt ou pral jwenn feeling, danse, enjoy, relax. Relax la, sa se fò konnen pou fè l. Fò konn kijan pou plase enstriman, fò konnen pou al fè l, pou jwenn rezilta, pou jwenn anvi, pou jwenn aranjman se sa k ap fè. ou reyaji sou mizik la san w pa t ap menm ba l atansyon. Yeah, yeah. Fò w se yon bon aranjè pou konn fè sa, èske w konprann? E m renmen sa m tande a, m renmen fason misye apwòch yo. M panse ke pou yon nèg, yon nèg ki nan mizik pa egzanp, k ap chèche yon talan, li ka pran misye. Apati de sa m tande a, li ka pran misye. Mèsi, man. Se sa k fè, gen de prezantasyon lè w fè nan radyo, kòmsi fwa moun yo pa gade l kòmsi se yon nèg ki gen 15, 20 tan oubyen se yon gwoup ki koni deja. Fò n pran l avèk tout mank deksperyans, yon ansanm de pwoblèm ki genyen, men gon nivo yon moun rive sou ou, si l jwenn plis ankadreman, l ap ba w pi gwo bagay. Pou mwen menm, se sa m wè. Mèsi anpil, brother. M renmen, m renmen, m renmen jan w chante a. Bon, apa lòt bagay yo, se bagay k ap vini avèk le tan. Ricky, ou konprann sa m ap di w la? K ap vini avèk le tan, k ap vini avèk le tan. Men menm entèvyou sa w ap fè la, gon jan w konpòte w nan entèvyou a, se eksperyans ki ba w, ki pral ba w l, wi. Ou konprann, se eksperyans. Men sa m renmen, sa m tande a, m renmen, sa m tande a, m renmen, m renmen, m renmen sa m tande a, m renmen sa m tande. Men sof ke m p ap gade l ak menm linèt ak tout moun. M pa gade l nan menm linèt ak tout moun. Gon jan m wè l, m pa wè l nan menm linèt ak tout moun. Paske ou pa ka jije yon moun ki gen mwayen pa l pa rapò a yon lòt ki pa gen mwayen ditou. On nèg k ap etidye nan balèn a on nèg ki gen kouran 24 sè k ap manje, ou pa ka. Gen pwoblèm. On nèg ki pa gen mwayen, ki pa manje byen, ki pa byen dòmi byen, ki pa gen kouran. Si l fè mwayèn 5, e nèg ki gen kouran, paran l bay tout bagay, li fè mwayèn 6, mwayèn 5, nèg la pi enpòtan. Pi enpòtan. Li pa gen anyen menm. Li pa gen anyen, li pi enpòtan. Dezyèm mwen, lapli gen youn ki mouye plis pase lòt, paske gen youn ki ka chanje, gen youn ki pa ka chanje. Sa rad mouye a pou l rete. Lapli pase, w ap mouye. Nou pa janm konprann sa sa vle di, mesye. Dezyèm mwen, lapli gen youn ki mouye plis pase lòt. Sa bèl, wi. Sa k mouye plis la, sèl li ki pa ka chanje rad la. Paske li oblije ret ak rad mouye a sou li. Men nou tou le de mouye, menm kou li chanje, mwen m pa ka chanje. Ann fon ti gade ankò, guys. N ap tann nou talè, ret branche. Mwen jwenn yon fanm ki konprann mwen, ki fè m konn sa k rele renmen, ki toujou avè m lè m pa genyen. Ankò lavi m p ap mal mennen. S on fanm ki fè m santi m ap viv, montre l reyalite lavi, evite fè l fè jalouzi, ni fè l soufri. Mwen jwenn fanm pa m nan. Anmwe, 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 anmwe. Mwen jwenn fanm pa m nan. Santi m alèz avè l, m alèz avè l, m alèz avè l. Yeah, s on fanm lè m pa gen kòb ki still kanpe avè m. Li pa janm bay moun chans pou fin ranse avè l. E youn nan pi bèl lè se fiyanse avè l. Tou marye fè pitit nan vi mwen vle avè l. S on fanm ki p ap vyeyi, s on pye flè k ap fleri. E nan jaden lanmou sèlman tout nèg ta vle keyi. Avè l mwen p ap peri, li posede on peyi. Lè l fè ka vizite l, m p ap ba w manti, li fè m krezi. Fanm sa fè m rele, oh na na na. Li gon ti koulè chokola. Se vre l s on sexy, menm si w pa lajan, ou p ap ka la. Mwen jwenn fanm pa m nan. Anmwe, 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 anmwe. Mwen jwenn fanm pa m nan. Bèl atis. Se ou l ye, se ou l ye. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Misye pral kraze peyi a. Sèl bagay. Voilà, mesdames et messieurs, notre invité, se Bèl Atis. Nou konnen gen lòt moun nou pral resevwa nan emisyon sa ankò. Sa se dènye mizik Bèl Atis ki sòti la. E bon, mwen menm, mwen vrèman apresye. Alò, gen lòt bagay ki fèt sou mizik la. Kòm ou se yon batè, se ou ki batri sou mizik la? Bon, mwen avèk patnè Frantz, so nou de a ansanm. Ok. Sa vle di, pi fò, like, bagay, you know, tankou, like, you know, misye te bay nan bande ya, ya. Wè. Epi mwen, bon, voilà, m di misye, li menm, li ajoute l. Wè. Li mete l, yeah. Bon, misye bon anpil, bon, Frantz. Nou travay ansanm sou sa. Ok, voilà, voilà, voilà. Vrèman enteresan. Donk, mwen panse ke, alò, èske ou panse apati de mizik sa, ou gen posiblite, ou gen mwayen nan men w pou monte pwojè gwoup ou a, ou panse ou pati sou sa avè l, oubyen ou lage sa an atandan? Monchè, ban m di w, nou gon seri de band dèyè la k ap tann mwen sèlman, man. M gen nèg k ap tann mwen. So, e sèlman, you know, lage epi. Epi band dèyè a follow. Al band dèyè yo. Band dèyè a follow. A follow m rapid. Wè, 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 wè. Nèg yo la, brother. Bon, fò m di w byen, brother, fò m salye moun Tampa. Wi. E Orlando, Walter, Venley, Clancy, Brin, you know, yo, tout moun sa yo sipòte m anpil, man. E sitou, moun Lagonav, brother. Ou konn Tampa, but se yon kote, brother, se plis moun Lagonav. Lagonav. Ou konn bezwen la, man. So, yo, m pa moun Lagonav, m se moun Kwadèboukè, man. Wè. Bon, moun yo just apresye w. Ban m love la, man. Ou konn bezwen la, man. So, gade tout moun e Tampa, man, e moun Lagonav, respè, e moun Kwadèboukè, bon, ou konnen moun Kwadèboukè pa pase plis se Boston, New York, yo ye. Wè, wè, se vrè, se vrè, se vrè. Yo pa nan Florida menm, non? M kwè y ap tande nou la tou, Kwadèboukè, Radyo Eklè Ayiti branche, Kwadèboukè, gen anpil moun ki. Alò, moun Micho, Kota, Digue, Dival, so, Kwadèboukè, Ayiti. Wè. Nan vil la, la, la. Voilà, voilà, voilà. Ricky, èske kèlke pa w ap fè yon karyè paralèl avèk kòm pwodisè tou? Paske jan w ap travay la, w ap songwriter. E plan sa, wi, e plan sa. M gen kèk jou m ap travay anpil ti bagay la, wi. Anba, anba. Wi, gon jou m ap pote lis la ba w. Wè. Ou konnen nèg yo pa pale, yo pa di bagay yo, ou konprann? Fè bagay yo, fè bagay yo anba, anba. Ou pa oblije pale tout bagay tou, non, papa. Non, bon. Paske fòk nèg yo pa enkyè pou yo tande. Yeah. Bèl Atis, se isi ak gen slogan, papa. Non. Tankou talè, nou lage lè la, m pa ban manti, brother, m ti anpè pou ou, wi. Se nou gen slogan isi, papa. Wè, wè, sa nou la, men nèg yo ti jan pè, men se konsa bagay yo ye, donk, paske nou pa ka fin bay PI la nèt, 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 nèt. Fò m di w sa, wi. Wi. Ou konnen pa yon nèg ki fasil, man. So, depi w di ke yon bagay, yon nèg, non, yon nèg, wè nèg la kapab, bon. Non, ou kapab. Monchè, mèsi anpil, man. M panse w kapab. M panse w kapab. Se pa san flatri, m panse w kapab. E paske fò al gade sans lan. Yeah, yeah. Sans lan, w ap wè l devlope, w ap wè l ap fasil pou w wè. E jan m di w la, m pa gade w kòmsi, m pa pral jije yon nèg sou yon eksperyans ke l pa gen. Fò pa fè sa. Ou konprann sa m di w? E se sa fè anpil moun pa konprann. Paske fanatik k ap tande a, papa. E li pa konprann ke w vin prezante mizik lan la jodi a la. Epi gon nèg ki genyen plis limyè nan mizik pase m, epi wè sa l ka fè avè w, epi l pral fè w take over pi devan. Epi l toujou just to do, ah, m pa renmen sa misye fè la. Paske l ap gade l an konparezon a moun ke l konnen, a sa l abitye tande ki rive sou li. Men mwen menm lè w vin la, m pa ka gade m jan yon fanatik, mwen m pa yon fanatik. Yeah, yeah, yeah. On moun k ap eseye yon bagay oubyen ki fèk antame yon mouvman, m pa kab jije l tankou moun ki te gen 50 an d'eksperyans. E lè n teni kont de mache mizikal la ki se sur le tas, tout moun aprann tout bagay. Lè w wè m ap pale de Bedjine ak Kadilak la, plen dechè nan sa k ap fèt la, wi. Plen dechè nan li. Yeah. Men m konnen, si yo kontinye jwe, yo kenbe jan y ap kenbe a, y ap rive gwo paske tout moun te gen dechè. Yeah, yeah, yeah. Se nan lojik sa m ale. Yeah. Men on fanatik ki kanpe de lwen, ki pral gade, ki pa konprann sa w ap di a, pral kanpe konprann se defann w ap defann yon bagay ki pa bon, non. M ap gade l avèk tout mank d'eksperyans li e sa l ka akeri sur le temps. E se konsa m gade sa w fè la. Yeah. Paske m ap gade sa konpa dirèk mande, mizik la mande pou fè moun danse, pou atire atansyon moun sou li. Baz la la, sans lan la. Yep. Donk nou ka jwenn de moun ki devlope l, gen lòt ti bagay ki pral vini, bagay koup cheve, jan w abiye nan videyo, kalite kamera. Bagay sa yo, tout moun ka jwenn yo. Ou konprann sa m di w la? Donk se nan linèt sa m al gade pwojè w la, e mwen wè sa w fè a, e mwen menm m ap di w sa sensèman. Si w pèsevere, ou kontinye jan w ap kontinye a la, ou fè pwojè pa w se vre, m respekte sa w ka toujou ale, men ou ka jwenn nenpòt djaz ki gen pwoblèm chantè, yon bon maten yo rele w wi. Yep. Yep, yep. Donk, dakò, wi. On bon maten, on bon maten, yo rele w, gen djaz gen pwoblèm chantè, on bon maten, yo rele w. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, menm si semèn sa m wè ti jèn yo plis kwè nan fè zafè pa yo. Bèl atis moun Tampa yo ap salye w la. Bon, mizik la disponib online, moun yo ka al rachte l, gade l, e èske mizik, alò, nou soti la jodi a, e ki kote, depi kilè l ap disponib? Depi ou moute sou social, depi ou moute sou social media, ou mete Bèl Atis 305, ou mete Fanm pa m nan, ou sipoze twouve mizik lan tout kote. Ok, ok, ok. Bèl Atis, ou menm sou rezo yo, kòman moun yo ka wè w? Paske la, depi limyè a limen sou w la, paske entèvyou sa pral repase sou YouTube, Facebook, moun pral regade ti ekstrè nou pral mete apre yo. E, ou pa bezwen wè de sa w ap gad la, ou pral gon semèn sou platfòm nan pou w layite kò w. Mèsi anpil, brother. Mèsi anpil, mèsi anpil. Se yon anrejistreman nou fè la avèk kèk moun ki privilejye k ap gade. Mèsi, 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 brother. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, kijan moun yo ka kontakte w sou rezo yo pou kontakte w? Monchè, y a kontakte Ricky. Ricky? Yeah. Non, non, pou kounya, non, pou kounya, nòmalman, Bèl Atis, Bèl Atis. Wi, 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 wi. Bèl Atis, Bèl Atis 305, yeah. Ouais, 305, sou tout rezo. Everywhere, everywhere. Like, Facebook, Instagram, you know, Twitter, you know, everywhere, everywhere. Èske kèlke pa ou ka di tèt ou jodi a tou, ou bay tèt ou on motivasyon? Chak on tan done pou sou ton bagay, pou lage on bagay. Yes, paske vrèman la, mwen avèk ekip la, nou vrèman konekte, brother. So nou pral travay la, man. So, pa gen anyen m ap fè, misye pa ladan, man. So, menm ke si, you know, li sèlman ekri l ban mwen, oswa li menm li just, li pa, you know, patisipe ladan, ou konprann? So, but yeah, se ide sa, lage, lage. Lage, lage, lage. Yeah. Lage, lage. Yeah, pa kanpe, brother. Antouka, brother, mwen panse ou se on talan, Mèsi, mèsi, mèsi. ke mwen menm panse m dekouvri jodi a, e ki pral pèmèt petèt a lavni youn nan pi bon yo. Paske depi w gen motivasyon, pèseverans lan, e ou kontinye travay, w ap fè l antoure de moun ki kapab, paske kolaborasyon avèk misye pou konnen pou bay, pou kolabore ak misye, paske misye gen yon kote li ka pote, epi ou gen lòt nèg ou kolabore avè yo, donk sa ap pèmèt ou rive, se pa panse ke ou ka fè tout bagay, ou bezwen pwouve moun se ou ki fè tout bagay. Ou konprann sa m di w la, donk ou pa oblije pouse moun. Men ant chante avèk jwe batri, w ap jwe batri e chante oubyen w kanpe de, w ap. M ka fè tou de ansanm, tankou mikwo a devan m, menm jan avèk Richie, ou konprann mwen? Alò, lè m di w jwe batri, bon, ban m mete l klè, brother. Sa vle di, m pa pral mete nou, like, you know, I'm a best drummer, I'm a good, like, you know. Yeah, yeah. But, m ka tankou si, whatever batè a, m al nan bal, li leve, ban m chita, m ap jwe l, nòmalman. Like, nòmal, nòmal, like, you know, mikwo m devan m, m ap chante nòmalman. Ant chante e jwe batri, sa ki sa w pi bon? Monchè. Daprè ou. M pi bon nan chante a, ou konn poukisa? Paske twòp travay batri an, man. It's too much, you know? Pye w, ou konprann? De men w. Yeah, yo, it's too much, you know? Ou just free devan w, mikwo devan w, epi w ap flow, ou konprann? Epi w ap prale ti medam yo, bay. Genlè ou ti medam yo pral kanpe devan tou. Mete batri a sou bagay, w anlè, man. Apre la? Richie, nèg ki renmen ti limyè l, wi, apa. Depi Richie ap jwe, pa gen kamera sou li, li pa ap jwe byen, non. Wè, wè, wè. M p ap di sa, men maestro renmen ti limyè l. Depi maestro Richie pa gen ti limyè sou li, li pa alèz. Lè m di limyè, fò l ti kamera l byen ranje. Ou konprann byen. Ou konprann byen. Avèk cheve an, brother, man. M fè cheve byen tou, man. So, se, yeah, so. Ou still fè cheve? Non, m pa fè cheve. Ou pa fè cheve ankò? M fè cheve tèt pa m, moun zanmi, ou konprann, epi, you know, m just, you know. M travay. Sa vle di, lè w di moun lan barber a, e cheve w t ap fè? Non, non, non. M fè cheve pou kò m lakay mwen, papa. M pa mal nan barber, brother. Yeah, pou kò m. Bon, pou, yeah. E ou fè cheve w? Yeah. Oh, ok. Yeah. Ou gen miwa dèyè tèt ou? Bon, ou konnen, ou konn devan m dèyè, ou konprann? So, yeah. Epi w ap frape, man. Avèk gadyen tou, m se youn nan, bon. Ou te konn jwe foutbòl tou? Oh, gadyen atis, goalkeeper, brother. Gadyen serye. Wow. Oh, brother, bon, m di, man, m panse, brother, yo, m gon talan, man, like, you know, m te sipoze yon bagay kanmenm, like, you know, menm ke m te ka di m pa rive nan mizik, but, you know, but, batri, oh, bon, wè tanbou, m jwe tanbou byen. Bon, wi. M jwe byen, ou konprann? Depi w nan batri, yeah, dèyè, ou ba dèyè, ou tou kenbe l. Yeah, yeah. But apre sa, you know. Nan ba dèyè, batri a ki pi difisil. Ah, m pa ba w manti, zanmi, sa vre. M jwe legliz, brother, but dèyè tanbou, jwe nan djaz, too much, man. Wè, wè, wè. Se sa ke m toujou bay nèg respè k ap jwe batri, man, ou konprann? Wè. So ke, m pa ba w manti, brother, m vrèman, m apresye kay la. Mèsi, man, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Kay la fè m bèl tou. Non, ou bèl deja, papa. Nou ka amelyore w, men si w pa bèl, ou pa bèl. I like that. Ou renmen sa, hein? Ou renmen sa, ou renmen sa. Gade yon kout pik. Gif, gif, gif. Non, bon, se l ap fè. Bèl atis Ricky, mesye, se te yon plezi pou m t avè nou, wi, mesye, paske nou konnen, jodi a e vandredi li ye. E pou mwen, jou bese leve li ye. Ou konnen vandredi nou gen plis guest ki vin nan emisyon an? Oh yeah, oh yeah. Poukisa ou konnen tout moun free? Oh, ok, ok, I got you, I got you. Gen anpil moun ki gen show la, se lè vandredi yo deside vini, ou konprann sa m di w la, tout bagay sa yo regle lè vandredi. Epi, vwala kwa. Men bon m poze w kesyon. Wi, wi, wi. Èske nan vil la, se ou menm ki nimewo 1 an? Bon. La kou nan chache pwoblèm. Non, men sa w panse ou menm? Sa w panse? Sa w panse, sa w panse, sa w panse? Kisa nèg yo gen anplis mwen? Donk, kisa nèg yo gen anplis mwen? Bon. Kisa? Yo pa gen sponsor pase m. Kontinye, kontinye. Yo pa gen son pase m. M gen zanmi m nan nèg yo, m pap fè sa, kite sa. Zanmi m yo pa avè nou m ap pale. Tout ti mesye yo konnen. Ti mesye yo konnen ak kiyès m ap pale. Men ou konnen, ou pa bezwen, ou mèt al pale, ou mèt al mache, ou pap jwenn m yo, non. Zanmi m gen nèg, zanmi m. Wi, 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 wi. Men Kala bèl, m pa ba w manti, Kala bèl, mèsi. Depi w rantre devan menm la, se yon lòt bagay. Wi, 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 wi. Bon, ou pa ka sere verite, brother. Non, men se yon bagay konsa li ye. E ap mwen, non, se pou kominote a, men. Paske nenpòt lè lòt etranje k ap vin la, fò lòt etranje a santi l, yo, Ayisyen, gon bagay ki reprezante yo, men. Ou konprann sa m di w la, men. Antouka, mesye, mèsi, se te yon plezi pou nou t ansanm. M espere kontinye wè nou nan mache a mizikal la, epi m ap tann nou avèk lòt pwojè. Ricky, m ap tann ou, wi, trè byento avèk nou, wi. Mwen avèk Baby, gon bagay nou pral soti la rèd, rèd. Sa k te pi rèd, sa te pi rèd, sa pi rèd, wi, sa. Bon, ou di m fò m sispann fè bagay rèd sa yo, so m kanpe. M te ki li isi. Alò, se l rèd, se wa Baby k ap fè l. Donk, a kontinye. Wè la. Non, pou kò w. Non. On bagay byen rilaks, byen poze. Byen poze? Byen poze. Ou poze, bon, antouka, byen kontan. Mèsi, man. Se yon plezi, mesye. Kenbe la, one love, epi bòn chans a la pwochèn. Bèl atis, one love, man. Te kontan wè w, man. Mèsi, brother. Mèsi anpil, brother. Ale, man.